kite m. Fanm nan pran kè m. Gade yon seri de ti foto fanm nan voye ban m la. Woy Jezi! Wouch! M ta gentan nan douch lan. Non! Sa m pral fè a se sèl mwen ki pou fè l nan mond lan. M pral chache yon biwo DHL. Ban m prese. Oh! M pap ka rete. Ban m prese. Bon, èske se madanm ou a yo wè bagay sa yo pral. Ah, pa poko wè bagay sa yo. Non, monchè. Non, konnen wi. Madanm ou pap janm ba w pwoblèm. E si nan metye a tou, papa, y ap voye ba w lòt nèg oubyen l ap fè menm bagay w ap fè a. Kòman l nan metye a? Ah, daprè ou panse fanm nan fanm egare ye, telefòn ou pa gen kle, e tout jounen foto bagay sou li. Epi ou panse e wè l pa wè? Y ap fè menm travay. W ap plimen, l ap kraze. Pa gen, fanm pa egare. Li ka ba w devan pou viv. Men fanm pa egare. L ap ba w dèyè kanmenm. Pa gen bagay sa vre. Pa panse ke w ap wè, fanm nan wè chak jou. Li voye pou wi, men fanm nan. Wi, wi, bay la ale. Tande byen. Ou voye 1, li voye bay la. Yo, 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 sa gen la, sa gen la. Ah, ok, w ap panse konsa, w ap panse konsa. Kèk foto, sa k ap di a, l ap gade. Ban la. M pa ka rete menm. Sa k gen, sa k gen, sa k gen. Nan men ban m wè sa w ap gade a. Bon, wè, mesye, èske m pa konnen kote gon biwo DHL la? Bon, se pou biwo DHL plen biwo, monchè. Bon, la, pi ba, gen nenpòt ki. Bagay serye, wi, bagay m bay pou y ale la, mesye. Sa w ale la? Mesye, m gon fanm Ayiti. Fanm sa pran tèt mwen. Fanm sa tèlman fè m damou, m bay gon biwo m ap chache la pou m voye kè m bay manzè. What?